Mesye dam, bonswa pou yon dezyèm fwa ankò. Bonswa, pas. Jodi a m santi m kontan ankò pou nou kapab reyini nan eksepsyon mesye Dezespwa avèk madam Ti Mafi. Kounye a la, nou gen mesye Dezespwa ki pral kanpe pou fè yon priyè pou nou kapab kòmanse esepsyon an. Ou konn priye, cheri? M te katechis kot pè a. Mesye dam la sosyete, lèzami de mwa, kòman nou ye? Nou byen. Mezanmi son plezi pou mwen pou nou vini nan desepsyon an jodi a, paske se defans ki fè. E m di Bondye mèsi anpil. Silvouplè m ap rann nou, mande nou, rann nou yon sèvis. Silvouplè fèmen je nou pou m ka fè yon ti priyè. L'Éternel est mon berger, je ne manque de rien et il fait reposer dans les verts pâturages. Bondye, m di w mèsi paske w fè m marye. Paske gen moun ki pa jwenn privilèj sa pou yo marye. M di Bondye mèsi anpil paske w fè m marye a 30 an, w fè m marye ti gason. M pa janm nan konsa tifi. M beni non pou madanm nan tou ti mafi ki marye a 30 an tifi. M mande Bondye paske se pa tout moun ki gen chans pou marye a. M di l mèsi anpil. Mèsi pou tout moun ki vin nan desepsyon an. Byenveni lakay anm. Amèn. Mèsi anpil. Pa janm di konsa pou nou te manje ti pen an tou non. Silvouplè nou. Wi Bondye mèsi m ap mande w. Bondye fèmen je nou yon dènye fwa ankò silvouplè. Bondye m ap mande w beni ti pen ak ti moso kasav la tou. Fè nou manje an byen, bwè an byen. Amèn. Gad yon bèl fèt non. Sa, mesye Dezespwa travay pou sa. Kounye a. 3 bèf vann, 2 kabrit vann, 2 poul vann. M te vann de twa ze poul peyi tou, m bliye. Se byen sa pitit. Bon, e kounye a la nou mande danm sèvant lan pou l kapab vini, pou l kapab e fè distribiyasyon de manje yo. Eh non! Sa li pas. M pap dakò sa paske mwen m poko wè marenn nan ak parenn nan. Cheri, kote parenn ak marenn nan ye? Gade koze mesye! Parenn nan genlè bourik la chape nan menl, genlè bourik la kase kòd nan menl lale. Mezanmi jan parenn mwen tap tann pou desepsyon. Pandan se blovaj ki nay tou ni marenn nan ni kouri a bourik la gadon tenten. E sa n ap fè la men n ap selebre. Se blovaj ki nay pou li avèk li ki nay avèk kasa. Jan parenn li renmen moso kasa malgre sa pa gen dan. Li pa respekte parenn nan. Ok e bon kòm parenn nan pa la kòm ou di sa n ap mande danm sèvant lan kapab vin pase pou l kapab ofri moun yo kèk ti bagay la bon. Avan sa n ta sipoze chante yon chante yo men m pa konnen èske mesye marye a ap bay aksè pou yo kapab chante, pou nou chante yon mizik epi pou yo kapab danm sèvant lan vin pataje kontribisyon ki la. Mesye dam la sosyete eskize m wi bon konnen marenn an ak parenn an ki ta dwe la pou nou ta sèvi li men kòm manman m avèk papa m lage lòt moun la toujou epi cheri a la tou. Je suis là comme toi. Kounya la mwen menm m te jis vle di nou va eskize m si marenn nan ak parenn nan pa la pase e otomobil m te moute a ou konprann li vin kase kòd. Bourik sa, mwen pa wè wè bourik sa. Menm mwen k ap chanje li te fout moso jis kounya. Lè w rive lakay la anvan m te djine pou w wè si w a basine kote a. Fò m te djine aswè a kite m pa manyen m. Kounya la mezanmi nou va eskize m men avan tou ti marenn ap pase sèvi nou. Ti marenn, ti marenn son bon moun depi lontan. Wi ti marenn. Mwen avè nou kominye ansanm, nou renouvle ansanm. Ti marenn. Bonswa tout moun. Bonswa ti marenn. Gen ti kafe wi nou pa pran. Wi amwen, sèvi vye pas la pou mwen depi lontan li ka fè konfimasyon pou mwen wap vè. Wi men cho fò nou soufle. Jesus! Jesus! Il est smoky bon. Ok. Hey! Hein? Chai! Eh, aujourd'hui aussi, c'est un autre jour. La ilaha. Eh. Eh. Eh, aujourd'hui aussi, c'est un autre jour. Eh, le monde part en couille. Sa pou madanm ak mari yo. Fè ti tann mwen wi. Wi, men se ti kè lan cho, fò di w konnen son la ba fèk nan dife. Mèsi anpil. Ti pen sa m fè wonn a bouk lan anvan m jwenn ni. Ti pen yon gouden ki lanmò la wi. Bay 50. Bay 50. Kenbe sa. Zan ti men yo, ti men yo piti na eskize m. Ti kabrit la si te pi gwo li tap fè plis lajan wi. Papa, mwen t panse son desepsyon ap rive sou ou pou ou kite atè mwen gen yon chou bozo. Wi, wi. Sa e bagay gran nèg kap regle. Bon men ti pen. Ti pen nan touye nan kafe a. Li cho, wi, li cho. Mwen m ap fredi. Blood of Jesus. Bagay gran nèg kap. God have mercy. Gade cheri. Cheri papa ou boule nan kafe nan maryaj la. Papa poze son. Li ta anpil. Papa poze son nan ti kafe a, ou pa ka boule ladan. Bon, e pa pou li ye. Mezanmi. Mezanmi. An pwoche bwè, pwoche bwè. Gode yo pa ase pou rès moun yo ka pran. Mezanmi gode yo pa ase. Ti marenn pa twò gen bagay, bagay twò chè kounye a. Marenn banm ti No, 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 no. Mezanmi. Men yon gode, men yon gode mete pou lòt moun papa. Mezanmi papa, nou tout jwenn. Papa poko jwenn. Kè a rete l ap bouyi, fò di w a 60 degre santimèt. Mèsi anpil ti marenn. Mèsi anpil pita, se pa nou m pa ta ka bwè ti kafe a. Se bèf la, bèf la m vann nan m pa vann li pou gremesi. Malgre parenn an m pa la, parenn an renmen manje jezi. Bon, kounye a la nou rive nan moman kote n ap separe lòt bagay yo. E kounye a la. Parenn an pa la, marenn an pa la, mezanmi nou pa konn kote n ap jwenn ti bourik la kote li fè. E n ap kòmanse kite pou parenn nan. Avèk Kite moso kasav pou li. Moso kasav. Dam sèvant lan la, li pa pran kasav la pou li mete kote l ap met kasav la pou moun nan. Apre sa n ap nan chante chante a pou ta kite kola yo pou. Sa pou marenn ak parenn. Wouy! Mwen si map viv, men vi m tap tann nan, men jou m tap tann nan. Men ok, n apral chante chante a. Men kounye a nou pral leve kanpe pou n kapab fon ti chante, pou n kapab fon ti chante, on ti, on pran on ti souke kò nou paske nou la, ou wè nou mare nan maryaj misye a. Nou fon ti kanpe. N apral bat men pou nou chante. Maryaj se pa jwèt. Fòk nou tout bon se madanm nan mesi. Eh, aujourd'hui aussi, c'est un autre jour. Se yon angajman sakre. Maryaj se pa jwèt. Fòk nou tout pran responsablite. Maryaj se pa jwèt. Se yon angajman sakre. Maryaj se pa jwèt. Se yon angajman sakre. Blood of Jesus. God have mercy upon us. Mezanmi, mezanmi, e pa nou pran, e pa nou ale nèt. Kanpe, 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 kanpe. Ok, mèsi. Mèsi. Mèsi anpil vye fason. Wi, pitit gason. Kounye a la, e dam sèvant lan ki pral vin, se fin fè derès resepsyon an pou nou pral vire toutotou ba ban nou, ba ban nou vye kola an nou pou nou bwè. Se yon bèl maryaj. Bravo vye pas. Goumen pou vye maryaj la reyisi. Cheri, ou pa t di m t ap kontan. M pa regrèt non. M santi m kontan gete kòl. Wi, manman m ak papa m depanse wi. E pa nou depanse, papa m depanse tou. Nou depanse won. Wi. A pa pale fransè tou mesye. Sizyèm ane. Wi. Si i pa t pale fransè, li ta pral kite antre nan lakou a. Bon. Se pitan, mèsi, mèsi. Tcheko la m pap ka bwè la, lè m rive lakay pou m bwè, vant m deja plen, kè m bouche. Mwen ban m yonn nan gwo wouj yo, m pa renmen sa ki. Mezanmi. Oh! Hey! Wè kola sa la may sere lè m fin dejene aswè a m ka bwè. Sèvi papa m pou mwen. Kè papa m cho. Tè papa m ay non. Mezanmi yon bagay pou m te di nan maryaj la. Papa m ale nan priyè, li goumen nan priyè a. Sèvi vye pas pou mwen wi. Sèl yon moso kasav nou pa banm, nou pa banm. Mwen se kasav. Pa vye kasav. Mwen menm ki fè kasav la, mizè m pase pou m fè vye kasav sa. Non, ou bon. Sa fè, m di frè malgre sa, ale den graje manyòk la, li pa ale. Se move. M vle pou fon reyinyon avèk m nan legliz la tande pas. Sa dwe. Mwen ki fè. Sa dwe. Sa son piti nou. Lè mwen lè mwen lakay la mwen manje kasav, m te di pou mwen Mezanmi konsèy m ka ba jèn ki la yo. Gade yon bèl maryaj. Gade yon bèl maryaj. Mesye Desespoir fè ak madam Ti Mafi. Hein? Yon bèl maryaj yo fè la. M ap mande jèn ki la yo kenbe konsa pou demen se nou ka fè yon maryaj. Bèl maryaj. Tankou sa jodi a. Santi m kontan renmen w san kasab m ap manje. Santi m ta fouye tout anndan pòch anm. Mèsi mesye Dezespwa. Mèsi Dezespwa. Kasab la di m pa. M pa timid. Nou bon. Mèsi anpil vye amoure m. Mezanmi, mezanmi. Mèsi pitan, mèsi. Mesye dam la sosyete, mèsi anpil pou desepsyon nou vini nan desepsyon an. Oh, e la, mwen te di kote bat bravo. Aujourd'hui aussi, c'est un Kounye a se kola. Mezanmi genlè m pap ka debouche l, pas ede m debouche silvouplè.